Nèg la chita la menn nan telefòn li, nèg la ap fè yon bagay menn. Misye pa janm fin fè sa l ap fè a menn. Manman m ki pa la wi. Ti Pite! Ye! Wi! M la wi. Yo, ou konn sa k pase la menn? Ou met m ap bwache mwen deyò a la, papa. Lè m wè yon gwo moun k ap rele m la menn. M panse te pen wi. Ah non, ou sa w visye konsa, tout bagay ou e pen. Ban nan kaka non bèz. Wi. Al achte yon ti pap patat mwen jodi deyò. M ap tann ou kounya papa. Ou konnen w al rete? E chak tan, chak tan voye nèg achte. Fè rapid wi papa. Nèg la ta voye achte pen. Non, nèg la ta voye achte pen. Yo piti m ba l. Sa k gen m dlo frè. Ou pa alèz vin. Kòman sa m gen? Mwen chak misye pase nan zòn nan menm mwen misye gen de se de bagay l ap fè menn. M ka fè li frè. Yo, sa misye gen? Sa misye gen? Sa misye gen frè? Sa k pase menm? M pa di mwen nan. Sa ye la? M pa nan bagay. M pa nan bagay menm. Ape pou ka reponn, pou ka pale bagay. M pa di menm kòb la pèdi. Kòman sa gen la? M pa nan bagay menm. Misye gen menm misye m pa zoklo. Kòman nèg la ba w zoklo a? Ou nan afè nèg la? Li ban mwen kou nan vant, li ban mwen kou nan bouda, li ban mwen kou nan tèt. Man te vle koute nèg la. Fè kaka ba nèg ba w kou. Shit man, e pa kòb la pa tonbe la menm. Shit, ki bò kòb sa a tonbe frè? Oh, la misye ap vin avèk frè l la, m pral fann je misye menm. Misye ki ban m kou a menm. Yo men, jwè, pou sa w bay nèg la kou a? Pou sa w bay, m pran nèg la al achte men, m ba l kou. Epi tou mwen m pa tou kon pi gwo kou pou gou matan nèg ki.